Nou konnen kanaval la se 14, 15, 16 fevriye 2021 o nivo Pòdepè. Yon ansanm de mezi ki pran o nivo de la Direction Générale de la Police Nationale e ansanm dispozisyon sa yo, yo sou plizyè nivo. Pou asire sekirite moun ki pral nan kanaval e moun ki pa pral nan kanaval, lapolis pratikman mobilize nan tout depatman an, notamman kote ke aktivite sa ap dewoule. Ap genyen prezans polisyè aktiv sou wout nasyonal la de Titanyen a Pòdepè. E se SWAT, CIMO, BOIT, UDMO, polis administrativ ki li menm ap sekirize espas la. Objektif kouvèti lespas sa a, se pou fasilite sikilasyon, se pou sekirize pasan yo, egalman tou anpeche wout lan bloke, blokaj dè wout. E pou Pòdepè, genyen yon ranfò an mentyen dòd k ap o nivo Pòdepè pa les unités udmo Nò e udmo Nòdès, sikilasyon, BIM, SWAT, CIMO, e moun sa yo se pou sekirize teyat evenman. Genyen anviwon 500 polisye ki mobilize pou aktivite kanaval la o nivo Pòdepè k ap kouvri pou sekirite. E o nivo twazyèm nivo a se prezans enspeksyon jeneral, wo kòmandman, lojistik, kominikasyon e an total genyen anviwon 1500 polisye ki mobilize pou evenman kanaval la. Nou tout konnen tou kanaval la se yon peryòd festiv e n ap solisite ankò yon fwa kolaborasyon popilasyon Pòdepè a, egalman kolaborasyon moun ki genyen pou frekante aks lan, asavwa de Titanyen rive Pòdepè. Kòmandan chèf lan te fè yon mesaj atravè laprès, kote ke li te pale anpleman sou dosye ki gen pou wè a 509. E konsènan polisye Rénald Courtois, polisye 25èm pwomosyon, 33 zan, n ap di ke pou le moman, dcpj ap tande li. Gen plizyè eleman enfòmasyon ke y ap trete o nivo de la dcpj konsènan sa. E gen menm tou yon avi de rechèch ki lanse tou. Avi de rechèch lan, li konsène ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry. E kote ke, pou m pa antisipe, gen plizyè eleman ki parèt sispèk e deja genyen 3 entèvansyon ki fèt pou t ale arive entèpele ansyen majistra a. N ap di konsènan polisye Rénald Courtois, enspeksyon jeneral plizyè fwa konvoke l, li pa t prezan. E tou, yo repwoche l tou pou enplikasyon prezime nan sa ki te pase Channmas lan, a la fen de dezyèm joune pre-kanavalèsk lan, kote ke te gen dè tir e te gen anpil moun ki te panike swit a sa. E sa te pase dimanch 30 janvye 2021 an o nivo Channmas.